Yon seri aktivite ke Stop Aksidan ap gen pou fè, toujou nan kesyon ki gen pou avèk kesyon aksidan e kesyon sikilasyon, sitou pou mande gade ki pi bon konpòteman, ann di ansanm eleman ki nan sektè sa kapab genyen. E n konnen Stop Aksidan, òganis sa ki ap travay de fason, ann di, pou gade kòman yo ka diminye nan fè edikasyon bò kote tout aktè ki nan sektè sa, pou diminye kantite aksidan ki ka pwodui anndan peyi an. Wi, konsènan aksidan sa ki fèt yè nan, alò, ti bis kriswa sa ki chavire nan ravin sa, zòn bò mòn GOC. Gon kote prezizeman, moun yo ka aple sa kot Pastè Chéri? Wi, aprè ti mòn legliz Pastè Chéri an. Wi. Gon ravin la. La, souvan fwa, mòn sa frajil anpil, anpil, anpil. Wi, wi, se pa premye fwa aksidan ap fèt la. Mòn sa frajil anpil, souvan fwa lè se pa de seri de machin k ap desann ki pèdi fren, men k ap monte pa ka monte, ki pèdi, ki gen difikilte pou monte, swa se de konntenè, swa ki pote siman, lòt bagay ki konn nan sitiyasyon difisil nan zòn sa. Oubyen ti machin ki fè taksi yo. Wi, ti machin taksi yo. Kafou Ayewopò pou ale Turgeau, pou ale zòn bò Digicel la. E machin sa yo jeneralman yo pa fè sèvis. Wi, sa trè trè enpòtan pou nou gade l e se sa k fè la. E otorite polisyè atravè DCPR, Direksyon Santral Polis Woutyè, bon, vrèman, kòm nou gen yon leta ki pa pran responsabilite l vrèman, pou ta gade travay enspeksyon sou wout yo, travay enspeksyon nan machin yo, li trè trè enpòtan, chofè yo tou, tout sa yo trè trè enpòtan, paske se vre aksidan pa gen klaksòn, nenpòt lè l ka rive, nenpòt lè l ka pwodui, men tou si otan de enspeksyon fèt, si nou te gen yon leta ki fò, si otan de enspeksyon fèt ki ta pèmèt ke ou gen kontwòl, ann di sikwi yo, kontwòl machin yo, kontwòl, ann di aktè ki nan sektè sa, li te ka toujou bon, nou ta ka evite otan de aksidan pou yo pa pwodui. Men, pou m fini sou pwen sa, Sévère, m te vle tou mete yon ti aksan sou kesyon sitiyasyon eta bis kriswa yo. Wè, onètman, m pa gen anyen avèk swa chofè oubyen ki asire trajè bis kriswa yo. Men, nou kapab di, kòm se la anpil moun fè, alò anpil gen moun ki fè zòn sa a, sikwi sa a, e pafwa mwen menm tou m konn nan zòn sa a, m fè m konn ap deplase, m deplase sou kèk, sou nan bis sa yo tou. Men, onètman, bis sa yo ta mande pou yo ta, anpil nan yo pou m pa di tout, li ta mande pou yo ta gade kòman ke yo ka fè travay enspeksyon ladan yo, travay sèvis ladan yo. Neglijan. Gen de seri de bis, depi w se polisye w ke w ye, w ap fè sikilasyon, moun nan gen dwa se pa boule l boule limyè wouj oubyen lòt bagay, men gen de jan ou wè machin nan, omwen fò w rale zòrèy chofè a pou di chofè a, si m wè w repase avè l la ankò, pa al fè sèvis ladan. Men mwen fè anpil tan m ap fè zòn sa. Sensèman, m poko janm wè yon ti bis kriswa ki nòmal. E kòmsi depi ti bis lan pa bon epi yo tou di ann voye l al fè sikwi kriswa. Non, se anòmal. Chofè a, ou mete tèt ou an danje e ou mete pasaje ke w ap kondwi yo an danje. E pasaje yo tou, nou ka rale zòrèy chofè pou n di depi ti bis lan pa fè sèvis oubyen jan m wè ti bis sa, nou p ap monte l. E m garanti w si w di w p ap monte l, chofè a pral fè sèvis ladan l, l ap ranje l nòmalman. Wi, sa li trè enpòtan pa rapò avèk, nou pa gen anyen avèk chofè ki fè ti bis kriswa yo. Men se pou m di w ke sitiyasyon eta bis yo, gen lòt kote toujou, men sitou kriswa, nou, se vre malè a deja rive, malè a deja rive, li rive nèt, men nou ka gade kòman ke nou ka evite pou pa gen lòt malè aksidan ki rive ankò, sitou si nou mete aksan sou kesyon ansanm de sitiyasyon wout yo, sou machin yo, pou nou gade konpòteman chofè yo, tout sa ap kapab ede nou, mezanmi, nan diferan sikwi, diferan sikwi yo, nan anpil kote pou ke nou evite de aksidan, swa machin piblik oubyen machin prive, paske si e sèten 6 moun ki mouri la yo, e yo pat malad, fanmi yo pat gen sa nan plan yo, oblije pral fè depans pou antere moun sa yo. Kòm yo pa mansyone sa, èske gen timoun, nou pa janm konnen. Tout sa yo. E bon, la ankò tou, te gen dwa gen moun ki te gen dwa kanpe sou la machin nan te gen dwa pote ale, pou montre kòmsi ke fò nou vrèman jere kesyon sa. Bon. E youn nan entèvansyon ki trè enpòtan, Doktè Garnel di, kote machin nan tonbe an, menm lè te gen anbilans, malerezman, yo bezwen lòt entèvansyon, piske l pa t fasil pou yo te desann al pran moun yo ki te kwense nan machin nan. E vwala, se sa nou te vle gade kòm parantèz sou pwen sa, men nou pral vanse avèk lòt enfòmasyon yo, jan n di an la, se tout kote nèt, ann di pou mete aksan pou gade, wi, lalwa gen anpil, gen anpil moun ki fè kesyon kòd de la wout, gen anpil prensip, gen lwa, gen atik pou tout sa yo, men malerezman, yo pa antre an aplikasyon e ki fè ke jodi a, fonksyonman ansanm de E bis Sécu ap fèt nan movèz eta. An nou gade nan lòt pwen nan aktyalite a sevè, piske la, e ministè jistis ak sekirite piblik, kote yo repwoche, an di otorite nan leta, sitou ministè sa, yo di ki pa janm.